Bonjour YouTube, bon vandredi 28 janvye 2022. Maten an m pase la pou m ba nou 10 pwen pou ou menm ki bezwen repare kredi w, ou menm ki bezwen fikse kredi w. Si w poko janm gen kredi, li kapab pi fasil pou ou pou w bati kredi ke yon moun ki te gentan gen kredi ki gate kredi l. Men sa pral depan de kisa ke moun nan gen nan kredi l ki koz kredi l pa bon. Si l gen bankruptcy, li gen student loan ke l pa peye, li gen machin ke yo te rale anba dada l, li gen eviksyon, kay ke w te lwe, ke w pa t janm peye oubyen yo te mete w deyò, gen bagay ki kapab afekte kredi yon moun plis ke yon lòt. Li pa yon ka ki yon jeneral. Gen move kredi avèk pa gen kredi se de bagay diferan. Gen move kredi, se ke se yon moun ki te gen kredi deja, yon rezon oubyen pou yon lòt, kredi l vin gate. Mwen bay kondisyon yo deja, pa peye student loan, child support, kay ke w lwe w pa peye, yo mete w deyò, ou yo voye w nan, yo voye w nan eviksyon, oubyen w te achte kay deja w nan foreclosure. Gen plizyè rezon ki ka koz yon moun te gen kredi, li vin pèdi kredi l. Si ke ou menm ou pa ko janm gen kredi, se yon lòt pwen ke li ye. 10 pwen m pral pataje yo, nou tou lè de n ap jwenn pa nou. Kit ou pat janm gen kredi, kit ou te gentan gen kredi l te gate, wa pran sa ki pou ou a. Si ke mwen sonje, m ap mansyone tou kiyès ke ou kapab fè, si ke kredi w gate, e kisa w kapab fè tou, si ke w se yon moun ki fèk ap bati kredi w. Li posib e w kapab fè l tou pou kò w si kredi w lo nan moman an. Pi bon fason pou repare li, se konnen kisa w gen nan kredi w pou l kapab vin pi bon. Se pran aksyon pou w fè sa. Pa sèlman gade de kredi score a, men fòk ou gade se kisa ki nan kredi a ki fè ke w pa gen kredi. Malgre de gen kredi e gen move kredi, li gen yon faktè tou de lajan ke w ap fè. Se pa paske w panse kredi w pa bon, pou w panse ke tout bagay fini pou ou, tout bagay pa fini. Chak lender yo, kreditè yo, itilize yon diferan score, yon diferan faktè pou yo apwouve yon moun kredi. Men li toujou pi bon, anvan ke w al mande, w al aplike pou yon bagay sou kredi w pou konnen kisa w gen nan kredi w, ki score w e kisa tou konpayi ke w pral aplike a, ki requirement, kisa ke y ap chèche, kisa ke yo bezwen pou kalifye w. Si toutfwa w konnen, li pi fasil, l ap rann pwosès la pi fasil pou ou, pou w kalifye. Men si toutfwa kredi w pa bon ditou, pa bay vag, pa dekouraje, gen posibilite pou rebati kredi w. Ou menm ki poko janm gen kredi, si w poko janm gen kredi ditou, ou poko janm fè sa, premye sa w kapab fè, se itilize sa ki rele yon secured credit card. Ouvri li. Ouvri yonn oubyen de pou kòmanse bati kredi w. Si w ka ouvri de avèk de diferan konpayi, ou ta di w al nan yon bank epi tou w al nan credit union, ou mèt kenbe de a, se gade w pral gade w pral wè, kredi w pral kòmanse etabli. Si w pa gen kredi ditou, si w poko janm gen kredi. Si w gen yon moun tou ki gen yon bon kredi, li lwe kay, apatman, menm si w abite avè l non w pa t nan lis la, ou kapab mande moun sa pou l mete w nan lis la. Kote ke, lè l mete w nan lis la, si apatman an pa ripòte peyman ke l fè a, moun nan kapab ripòte l li menm, pandan ke l mete w nan lis la, lè l ap ripòte l, l ap tou mete w, konsa w ap genyen 2 zan bak de lè moun nan te lwe apatman. Pran egzanp, nou an 2022. Si moun sa se yon moun ki lwe apatman sa depi 2015, 2016, 2018, men apatman te tcheke kredi l lè l ap rantre, men yo pa janm ripòte. peyman l yo pandan ke l ap peye tout tan sa l fè a. Ou abite avèk moun nan, mande moun nan pou l mete w nan lis kay la. Dakò ke w ap peye fi a, peye $9.99 lan pa mwa pou ripòte rent lan. Konpayi ke l ap ripòte rent lan pral go back 2 zan de lè li kòmanse pwosès la. Tout 2 zan sa yo ap ede w ou menm pou gen yon kredi stabilite. Apa de secured credit card la, ou kapab ripòte rent lan. E twazyèm sa w kapab fè, se jwenn yon moun, yon fanmi w, yon zanmi w genyen ki close, ki gen yon liy kredi, ki gen yon kredi kat, ki gen de twa kredi kat, ke yo gen yon long istwa avè yo, ke yo gen yo pou 3, 4, 5 an, 2, 3 zan, mande moun sa pou l mete w kòm yon authorized user sou yonn nan yo oubyen sou de. Sa ap ede w monte kredi w yon moman. Pou w gen bon kredi, si toutfwa w potko janm gen kredi, ou sèlman bezwen kòmanse yon kote. Ou bezwen at least 3, 4 bagay diferan, bagay k ap ripòte sou kredi w, se gade w ap gade, w ap wè kredi w ap monte. Si w gen yon moun, yon fanmi, yon zanmi ki genyen bon kredi, kredi kat, mande l pou l mete w kòm yon authorized user sou yo, sou yonn avèk de, e men fò moun sa pa ni late sou account sa yo pou kredi itilizasyon l lan tou low. Depi kredi itilizasyon l lan low, pli ba ke 30%, at least 5 a 10, 15, 20%, w ap eritye long term istwa ke moun sa genyen sou account sa. Ni nan apatman lwe kay, ni nan kredi kat, e ou menm kounya pran secured credit card. Depi w gen 3 a 5 peyman nòmalman k ap ripòte, kredi w pa kapab pa ogmante. Sa se pou ou menm ki fèk ap bati kredi. Ou menm ki te gentan gen kredi, kredi w te gate. Men sa ke m ap di w pou w fè. Premye sa ke w bezwen fè, ou bezwen genyen kredi report la. Ale sou annualcreditreport.com pou w ka pwente yo. Li free, ou p ap peye pou li, y ap sèlman mande w kesyon pou yo kapab idantifye w, pou yo wè èske se ou menm ki mande report la. Y ap mande w sosyal ou, verifye kat dènye yo, adrès ou, telefòn ou, kèk kesyon pèsonèl a ou menm, ki dènye kredi w te fè, ki kote w te achte, ki travay, kesyon pèsonèl ki gentan nan kredi report la, men yo bezwen verifye pou yo wè si se ou menm. Lè ke w al nan annualcreditreport.com, tcheke, w ap pran tou lè 3 kredi biwo yo, ki se TransUnion, Equifax, Experian. Ou bezwen yon kredi report de chak. Nan 3 report sa yo, li p ap ba w score, men l ap ba ou sa ke ou gen nan kredi a. Kounye a ou menm lè ke w jwenn kredi report la, ou bezwen analize l pou wè èske adrès ki ladann yo se pou ou, telefòn ki ladann yo èske se pou ou, èske dat de nesans lan se pou ou, sosyal la, tout enfòmasyon ki ladann yo ki konteni avè w ou menm ki pèsonèl, èske yo kòrèk, èske enfòmasyon sa yo ou rekonèt yo se pou ou ke yo ye. Lè ke w fin verifye sa yo, kounye a w pral verifye pou wè kisa ki gen nan kredi report la. Dezyèm pwen an se ou pral envestige report la pou analize report la. Pou w konnen konpayi sa yo ke w gen nan kredi report la, èske se konpayi ke ou te itilize, ou te pran sèvis avèk yo, kòman yo te fè nan kredi, kòman yo fè nan kredi report ou. Pou w gen yon pi bon kredi score, fòk ou konnen kisa ki enpakte score a, kisa ki nan report la. Pou w ka fè yon plan pou w konnen kisa w pral fè. Fokis plis sou sa w wè k nan report la. Analize report yo pou w wè èske tou lè 3 kredi report yo gen menm enfòmasyon, pèsonèl enfòmasyon, travay ou, adrès ou, enfòmasyon yo. Pèsonèl enfòmasyon yo dwe match. Men sa ka rive tou ka gen erè nan yonn oubyen nan lòt. Men, pou biznis yo oubyen pou konpayi yo, konpayi ki ripòte ba yo a, tou lè 3 kredi konpayi yo pa gen dwa pa gen menm enfòmasyon. Li pa yon pwoblèm paske chak biznis ou pran sèvis, yo gen dwa pa itilize menm kredi ripòt, menm kredi biwo pou yo ripòte. Pran egzanp, ou gen dwa lwe kay, lè ou t ap rantre yo te tcheke Experian pou yo te tcheke kredi, yo te tcheke TransUnion, men yo pa t tcheke Equifax. Enfòmasyon sa kapab ripòte bay yonn oubyen bay de konpayi, li gen dwa pa ripòte bay tou lè 3. M ap pran yon lòt egzanp ansanm avèk ou ankò. Ou gen dwa gen kredi kat avèk Bank of America. Ou gen dwa gen kredi kat avèk Chase. Chase ripòte bay Experian. Bank of America ripòte bay TransUnion. Oubyen li ripòte bay yonn, li pa ripòte bay tou lè 3. Oubyen li ripòte bay 2, li pa ripòte bay tou lè 3. Sa li nòmal, paske se pa tout konpayi ki ripòte bay tou lè 3 kredi biwo yo. Li nòmal. Lè ke w gen ripòt la, sa ke w bezwen verifye, se Personal enfòmasyon yo, èske yo enfòmasyon ki ladan yo se pou ou, èske w verifye yo, adrès, non, sa yo, sa m te di deja, telefòn, travay ou bagay sa yo, èske ou rekonèt yo? Kounye a, lè ke w fin verifye sa yo, sa k pral nan kredi ripòt la, se èske account ou wè nan kredi ripòt yo, ou sètifye se account pa w ke yo ye. Si gen yon account ke ou pa sètifye, oubyen w bliye, w ap wè l gen nimewo telefòn konpayi an, kontak li, enfòmasyon l, pran yon ti tan circle li pou w rele konpayi sa, oubyen ekri l nan yon lòt papye. Rele konpayi sa pou konnen kòman yo fè ripòte enfòmasyon sa w pa sonje oubyen l pa t pou ou. Si toutfwa w pa kapab jwenn konpayi an, kounye a sa ke w pral fè, ou pral kontakte kredi biwo ki gen enfòmasyon ke ou pa rekonèt la, oubyen ke ou pa t otorize konpayi sa pou ripòte l. Se lè sa, ou pral gen bezwen pou kòmanse fè dispute, dispute enkòrèk enfòmasyon ki nan kredi report la. Pa bliye ke m di w, TransUnion gen dwa gon enfòmasyon Experian pa genyen. Oubyen, Experian gen dwa gon enfòmasyon TransUnion oubyen Equifax gen dwa pa genyen. W ap sèlman fokis sou kredi biwo ki gen enfòmasyon ki enkòrèk la. Pa fokis sou sa ki pa gen enfòmasyon an. Se 3 kredi biwo, men se 3 kredi biwo diferan ke yo ye. Ou ta di lè w al nan Shell, ou jwenn BP, ou jwenn Mobil. Yo se 3 konpayi gaz, men se 3 diferan konpayi ke yo ye, paske kredi biwo yo se private biwo ke yo ye. Yo gen dwa pa gen menm enfòmasyon. Fokis sou enfòmasyon ki enkòrèk la. Fokis avèk biwo ki gen enfòmasyon ki enkòrèk la. Pa fokis nan lòt la. Si tou lè 3 genyen diferan bagay, kounye a w pral fokis sou tou lè 3 pou analize e pou dispute sa ki pa kòrèk la. Men premye kote w dwe pase, se tcheke pou wè si w te kapab gen kontak avèk konpayi ki ripòte enfòmasyon ki wrong nan. Si toutfwa w pa ka jwenn li kounye a, w ale dirèk avèk kredi biwo ki gen enfòmasyon ki wrong nan. M panse sa klè, ou klè nan sa. Ou bezwen fè yon plan pou sa, pou w kapab travay pou fikse sa. Lè w ap analize kredi report la, chache pou wè si li gen erè. Kote erè a ye, se la pou fokis. Twazyèm pwen, si kredi report la gen erè, kòm mwen di deja, ou pral dispute li, ki pou ede w enpwouve score a, ki pou ba ou yon positive report apre, ou bezwen fè yon lèt. M panse nan deskripsyon m ap mete kopi lèt la pou w kapab wè l si toutfwa w enterese. Lèt la, kisa k ap ladan l? W ap mete, l ap gen non w, adrès ou, dat ou fèt, kat nimewo sosyal ou, w ap mansyone akawont ki gen enfòmasyon wrong lan, adrès konpayi an pou fè yo konnen ke ou pa rekonèt akawont sa. Ou mande yo pou yo envestige akawont sa pou ou. Mande yo pou yo ouvri yon envestigasyon nan akawont sa ke w pa rekonèt la. Epi tou kounya, lè ke ou pral voye l ale, w ap pral lapòs, sètifye lèt la, epi tou adrese yon anvlòp ki genyen yon return label ladan l pou yo voye l ba ou. Li pa rekòmande, but se jis lasajès. Mwen renmen fè sa, ou kapab fè l, but sa depan de ou menm. Ou ale lapòs, ou peye pou certified letter a, ou voye l bay konpayi an, epi tou tou peye yon anvlòp lapòs la, oubyen w ale avèk anvlòp ou, ou fè yo mete yon stamp sou li, adrès ou kote pou mete l la, epi tou return label a nan lòt bò a, pou yo kapab retounen ba ou sa ke yo jwenn nan. Pou ki rezon ou oblije fè yon dispute letter lè w ap dispite erè? Se paske, kòm yon consumer, ou gen dwa ki otorize w pou fè l. Dayè, kredi ki ripòte enfòmasyon yo pa ta dwe ripòte moun san ke yo pa t fè w konnen. Men, nou konnen se a lòm n ap fonksyone, konpayi yo nan biznis pou yo fè kòb, tout moun ap fè sa ki bon pou yo. Ou menm tou, ou dwe chèche fè sa ki bon pou ou. Si ke akawont yo gen erè, ou pa rekonèt konpayi an, ou dwe chèche pou wè si ke ou kapab rezoud sa. Dispute letter la ansanm avèk konpayi ki gen enfòmasyon an ki wrong nan. Pa bliye w ap mete non w, adrès ou, dat nesans ou, telefòn ou, epi tou mete yon kopi lisans ou. Si toutfwa yo mande de idantifikasyon, mete de idantifikasyon. De idantifikasyon kapab se lisans ou, oubyen ID ou, pa lisans avèk ID nou, lisans ou ID selon sa w genyen an, epi tou yon kopi sosyal ou, oubyen kat vòt ou, oubyen yon paspò. Lè w ale nan website la, tcheke pou wè kisa ke yo mande. Li kapab se de idantifikasyon pou idantifye w, pou yo wè èske se ou menm vre ki request enfòmasyon an. E katriyèm pwen, kenbe fè tout lòt peyman ou dwe fè yo pandan w nan pwosès la. Si toutfwa w ap dispute de twa bagay, sa w ap dispute yo, dispute yo. Men toujou fè lòt peyman ke w dwe fè yo. Si w gen kredi kat, machin w ap peye, ou ta di ke ou te yon moun ki te achte yon machin deja, yo te pran machin nan. Se kounye a lè w al tcheke kredi report ou, ou wè l ladan l. Ou wè machin swa sa yo te pran l, ou te fin peye l, nenpòt jan ke l te ye, w panse akawont sa te dwe elimine deja, ou wè li still rete nan report la. Sa pa vle di paske w ap dispite yon bagay. Si peyman machin ou, peyman kredi kat ou rive pou fè l, fòk ou toujou fè l paske l pa gen rapò avèk sa w ap dispite a. Ou dwe toujou kenbe peyman w yo an tap pou fè peyman w yo kèlke jou anvan lè, menm si w ap fè pwosès, w ap dispite kèk bagay nan kredi report ou ki pa gen anyen pou wè avèk sa. Eseye peye tout bil ou yo anvan lè a lè pou pa fè late peyman nan moman w ap dispite l la. Senkyèm pwen, ou kapab mande yon fanmi w oubyen yon zanmi ke w genyen tou pou mete w kòm yon authorized user sou yon bon kredi kat ke moun sa genyen. Fè si ke moun sa pa janm over limit credit itilizasyon sou kat l ap mete w la. Epi tou moun sa pa janm late. Mete w sou youn oubyen sou de, sa p ap deranje anyen nan anyen si toutfwa ou bezwen repare kredi w. Ou ta di si w se yon moun ki gen plan pou achte kay, pou achte machin, ou pral dèyè yon pi bon djòb ki gen rapò avèk kredi w, ou kapab fè sa menm lè w ap dispite sa w ap dispite a. Sizyèm, ou kapab ripòte rent ou. Si w se yon moun tou ki lwe kay, apatman. Anpil apatman isit, lè ke w ap rantre yo tcheke kredi w, pandan w ladann yo pa janm ripòte bon peyman w yo. Si ke ou menm lè w gen ripòt la, ou wè apatman, kay ke w lwe a, depi w gen kontra, ou siyen yon lis, ou wè yo pa ripòte peyman w lan, ou menm ou kapab ripòte l. Ou just ale nan ofis la, mande yo pou ki rezon ki fè yo pa janm ripòte l, y ap di w yo pa fè sa, w ap di l ebyen ou menm w ap ripòte l. Ki enfòmasyon ke w ap bezwen? W ap bezwen moun ki touche a, w ap bezwen adrès yo, enfòmasyon konbyen kòb ou peye e depi ki lè w lwe l. Lè ke w fè sa, w ap gen yon report back 2 zan pase. Konpayi an go back 2 zan, 2 years. 2022, yo ka go back depi 2020. Ki vle di se avantaj ou ke l ap ye lè ke ou fè sa. Li pa yon free service, w ap gen pou peye $9.99 oubyen $12.99, w ap gen pou peye pou sa. Men, li se yon bon avantaj si toutfwa w gen yon bagay ou vle fè, ou pral nan pwosès pou achte kay, ou kapab backtrack peyman w yo. L ap itil ou e l ap ede score la anpil. Si w gen yon account tou ki nan koleksyon, setyèm pwen. Deal avèk koleksyon konpayi yo, bil lopital, eksetera. Si w gen account bil lopital ki nan koleksyon, rele yo pou fè aranjman. Pandan ke w ap dispite sa ki negatif nan kredi w, pa bliye ke m di w, li p ap afekte w. Si ke ou nan koleksyon, ou gen bil lopital pou peye yo, pou fè aranjman ansanm avèk yo. Sa ki fè w pa gen bon kredi a, konnen ki sa l ye pou kòmanse travay sou li. Nenpòt bon peyman, nenpòt account ou kòmanse ouvri, ou kòmanse fè peyman sou li, l ap itil kredi w. Pa sèlman wè de kredi score a, men se gade se kisa ki afekte kredi a an jeneral. E uityèm, ou kapab ouvri yonn oubyen yon de secured credit card. Yonn oubyen de secured credit card kapab ede w gen yon pozitif peyman, yon pozitif itilizasyon nan kredi w. Secured credit card se yon montan lajan ke ou ka kòmanse a 300 a 500 dola selon bank, credit union, enstitisyon ke w ap itilize a, e plis li ba ou yon bank regilasyon oubyen yon liy de kredi. Sa pral vin fè kredi w ogmante, sa pral vin fè w gen plis tranzaksyon tou sou kredi w, si toutfwa kredi w pa t bon. Se kòmsi lè w pral ouvri secured credit card la, bank lan ap di w se a 300 dola pou yo ouvri l pou ou. Ou bay 300 dola, yo ouvri yon account, 300 dola sa rete kòm yon kolateral sou kredi, sou secured credit card sa y ap ba ou a. Mezi lajan w, mezi wanga w. 300 dola, kredi card y ap ba ou a ap limit 300 dola. Si ou fè l a 500 dola, kredi card y ap ba ou ap rive 500 dola. Si se 2000 dola, 1000 dola ou fè, 1000 dola oubyen 2000 dola, se sa secured credit card la l ap ye. Y ap aplike pou li, y ap voye l ba ou nan mail, oubyen tou yo ka ba ou l sou plas. Men pli souvan, se aplike yo aplike, ou jwenn li nan mail ou. Sa ke ou mete la, valè lajan ke w mete a, sou savings an oubyen sou account ke yo mete l la, ou pa kapab pran, ou pa gen aksè avè l. Li sèlman la pou si ou pa peye secured credit card la, se li menm y ap pran pou yo pran kòb ke ou pa peye a, epi tou, rès la yo menm yo voye l ba ou. So, se pou sa ke li la, se kòmsi se yon kolateral ou bay, se ban mwen 300 dola, mwen ouvri l pou ou, oubyen ban mwen 500 dola, m ap ouvri kredi account lan pou ou, avèk kòb ke ou bay la. Valè kòb ou bay la, se a valè sa kredi a l ap ye. E nevyèm, ou kapab pran yon credit builder loan. Li kapab ede w bati kredi ou. Ou kapab pran yon credit builder loan a 500 dola, 1000 dola, 2000 dola. Selon sa ke ou menm ou vle a, selon sa ke ou kalifye a. Credit builder loan nan kapab gen yon high interest sou li, se selon credit score, se selon sa w gen nan kredi ou. Men li still kapab ede w bati kredi ou. Ou gen dwa pa nan nesesite pou li nan moman, ou gen dwa pa fè l. Men si ou gen yon plan, ou bezwen repare kredi ou nan yon dele ki trè kout, 60 jou, 90 jou, 100 jou, pandan se tan w ap fè dispute ou nan koleksyon, w ap fè tout lòt yo, ou gen dwa kapab ret tann, konsa tou ou gen dwa fè l. Gen Self, gen plizyè lòt konpayi tou ki pi ba, ki kòmanse a 25 dola, 100 dola, ki kapab ede w bati kredi w tankou se yon loan. Ou mete yon kòb sou yon account ki menm jan avèk yon secured credit card, men yo pa voye kat la ba ou yo menm. Ou mete 200 dola sou yon account, epi tou yo di w w ap peye 10 dola chak mwa. W ap peye 20 dola chak mwa towards lajan lan. Pou 2 zan, pou 1 an, pou 18 mwa. Ou kapab tcheke pou wè kiyès ke ou kapab fè. Si toutfwa ou bezwen plis enfòmasyon, ekri m nan kòmantè, mwen kapab mete ba nou non yo ki kote ou kapab ale. E dizyèm pou fini, ou kapab ripòte itilite ou yo, bil ke ou peye, kou wè kouran, cellphone, dlo, Comcast, cable, entènèt, fè tout sa w kapab pou repare bati kredi w. Gen yon pakèt bil moun pran isit, lè w ap pran yo, yo tcheke kredi w pou yo wè kiyès ou ye. Men lè ke w fin pran yo, yo pa janm ripòte peyman w yo. Ou menm, ou kapab ripòte yo. Konnen kisa ki afekte kredi w, ki fè kredi w pa bon, epi tou pou repare kredi w, pou rebati kredi w an 2022 pou leve defi a. Sa k te baryè pou ou yo, pou yo vin pa baryè pou ou ankò. Sa k te koz ou pa gen kredi, ou pa t ka achte kredi a, pou l pa yon baryè pou ou. Sa ke m kapab ankouraje w, pa rete chita sou sa. Genyen kredi report la pou w kapab konnen sa ke w gen nan kredi w e kisa ke w dwe fè pou w fikse kredi w. Please, m ap di w Ayisyen, se pa tout moun ki di nou yo fè kredi repair, ki fè kredi repair, ki konn sa ke y ap fè a. Mwen menm mwen pa yon kredi repair specialist. Mwen konnen, mwen aprann, mwen ede moun, men mwen pa yon kredi repair specialist. Paske kredi m te gate tou, mwen fikse kredi m. Ou kapab fikse kredi w ou menm tou. Li pa osi dat difisil. Sa kredi repair a ka fè a, se menm li menm nan tou ou ka fè l tou, e anpil fwa ou ka fè l pi byen ke anpil nan yo. Paske gen an se kòb nou y ap pran, se fè yo fè nou peye yo pa mwa, e poutan yo pa fè sa ke yo di yo fè a. Se pa tout ki pa bon, men ou p ap konnen sa k bon a sa k pa bon an, until ou kòmanse. Olye de sa, ou kapab fè l pou kò w. Si toutfwa w gen timoun lakay ou, gen yon moun ki kapab ede w, li p ap koute w anyen, li p ap koute w yon pil. Si w pa gen konpitè, entènèt, ou ka al nan libreri a, al chita, ale al pwente kredi report ou, kreye yon account online, ale sou annualcreditreport.com, pwente kredi w. Ou ka fè sa nan mwens ke inèdtan chita nan libreri a. Pote enfòmasyon yo, pwente tou lè twa. Pran al lakay ou, evalye l pou wè ki sa w gen nan kredi report la, ki fè kredi w pa bon, ki fè tou ou pa ka gen kredi. Li p ap pran twòp tan, nan 3 mwa, w ap gen kredi w back. Kisa ankò m kapab di w? Al repare kredi w. 2022, se pa kote pou chita pou pa. gen kredi si w ap viv Etazini. Ou menm ki pa t gen kredi ditou, ki vle kòmanse, l ap pi fasil pou ou, pran yon secured credit card, pran yonn oubyen de, selon kote w ye a, selon valè kòb ke w genyen, mande moun ki gen bon kredi, yon moun ke w konnen ou fè konfyans, ki gen bon kredi, mete w as an authorized user sou yonn oubyen sou de account ke l genyen. Moun nan gen dwa just mete w, li pa menm ba w kredi kat la menm. Men fè si ou fè l avèk yon moun de konfyans, yon moun ki gen yon account, 1 oubyen 2 account, ke l pa janm an reta sou li, epi tou kredi itilizasyon li an pa anpil, li kenbe l mwens ke 30%. Si ke w rete nan kay avèk yon moun tou, moun nan gen yon lis, ou kapab fè moun nan mete w nan lis kay la, epi tou peye 9 ou 10 dola ou 12 dola pa mwa pou ripòte rent payment. Li pa osi dat difisil, e ou kapab al pran yon cell phone tou. Pran yon cell phone nan yon konpayi k ap ripòte l nan kredi biwo pou ou. Si w gen entènèt, pran entènèt avèk yon konpayi k ap ripòte payment yo. Gen sèvis nou gentan genyen, se paske nou pa konnen, nou pa konn kòman pou nou ripòte yo, kòman pou nou mande, kòman pou fè ki pou ede w bati kredi w oubyen rebati kredi w. Mèsi pou ekout nou, se te Missy J. À la prochaine.